Te gen yon adolesan ki te genyen yon granpè li ki te prèt pou mouri. Epi li leve yon jou, li deside ale vizite granpè a. E pandan li kay granpè li, li wè l ap ekri yon istwa avèk yon mòso papye, avèk yon kreyon. Epi li apwoche granpè a, li poze l kesyon sa a, li di, W ap pale de yon istwa ki konsène w oubyen w ap pale de mwen? Epi granpè a leve tèt li, li ri, epi li gade ti gason an, li di, Wi, pitit mwen, se de ou m ap pale. Men kreyon ke m itilize pou m ekri istwa sa a, li pi enpòtan ke tout mo ke m ap ekri sou fèy papye sa a. Epi ti gason an gade kreyon an, li egzamine l, e li pa wè anyen ki ekstraòdinè ke tout lòt kreyon ke l te wè deja nan vi li. Epi ti gason an ap gade lepè a. Lepè a di, sa pral depan de jan ou gade chak bagay ki prezante devan w. Epi li di, kreyon sa w ap gade la a, li gen senk kalite. Si w gen senk kalite sa yo nan vi w, w ap yon moun ki ere e w ap viv anpè avèk tout moun. Ann tande. Premyè kalite kreyon sa a genyen, se la soumisyon. Ou ka fè anpil gwo bagay, men ou pa dwe janm bliye gen yon men k ap mennen w. Men men sa a, se men Bondye, ou dwe toujou kite men sa a mennen w. Dezyèm kalite kreyon an genyen, de tanzantan, mwen dwe sispann ekri pou m itilize yon tay kreyon pou m fè pwent kreyon an. Aksyon sa a ka fè kreyon an soufri anpil, pa vre? Men m garanti w l ap pi efikas. Se menm jan an, fòk ou aprann sipòte eprèv yo, doulè yo, e se sa k ap rann ou yon meyè pèsòn. Twazyèm kalite, kreyon an toujou kite posibilite pou w itilize yon gòm pou w efase erè ou te fè yo. Ou dwe konprann, korije kèk bagay nan vi w se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou rete sou bon chemen an. Katriyèm kalite, sa ki vrèman enpòtan nan kreyon an, se pa ni fòm eksteryè li, se pa ni koulè li, men se sa ki anndan kreyon an. Fè atansyon ak sa k ap sòti anndan w, paske vrè ou menm nan, se pa sa tout moun wè a, se pa sa tout moun ka konstate a, men vrè ou menm nan, se sa k ap sòti anndan w lan. E anfen, e senkyèm kalite kreyon an, se ke li toujou kite yon tras. Se menm jan an, konnen byen, tout sa w fè nan lavi toujou kite dèyè l yon tras. E fòk ou konsyan de chak tras sa yo e ki efè y ap genyen nan milye ou kite tras la. Si se de bagay pozitif ke w fè, l ap kite dèyè w de choz pozitif. Men si se de bagay negatif ke w fè, l ap toujou kite dèyè w de choz negatif.